Jan lari a ye a la, eh men bagay yo pa bon la menm la, menm la. E fòk m pran lari a la, m al bwase la. Timoun grangou. Madanm mwen menm se pa pale, bon mwen, trip mwen menm, gwo trip k ap vale ti trip la menm. Fò m pran lari a la menm, m al wè sa k ap bon mwen. Kil ple kil tonn la fò m pran lari wi. Rive Senpyè frape sou Senpòl, fout pran lari a yon fwa. Radòt. Kounye a la on nonm, ou pa jwenn anyen pou fè. Min on vye plas la m pa menm wè konpè Erik. Konpè Erik se on nèg ki si tèlman lè konsa makoukoul la genlè pete wi. Mwen te kwè makoukoul la pete, ban m fon panse pou mwen, m pral panse on bagay pou mwen. M poko fin kwè si se maklou. M tande yon moun ap Genlè konpè Erik. pale. Piti! Oh! Konpè Erik! Mezanmi! Konpè, m nan pa sou kè m fò, konpè, pa sou kè m konnen. Bon konpè Erik, m konnen w gon maklouklou vre men maklouklou a. Non, senti, senti, m senti, m pa gen anyen. Depi lè bouk la te jete w la. Konpè, bon, sa va kenti m wi. Men chita non konpè Erik nou pral pale. Jodi a la min kounya la m oblije vin nan plas. Se fason la menm ou vin chita nan plas jodi a la. Jodi a m chita nan plas sa se gen kèk panse m ap fè depi lontan. Pase konpè Erik jenès la fini. Jenès la te fini depi lè nou granmoun nan wi. Manti. Paske lontan lè pou papa m di pou l te koze a manman m. Se kòve yo te fè l bay anpil kòve epi papa m gran papa l ki t al pale, papa l ki t al pale. Kounye a Menm fi a l pa t vle. Menm li te vle fi a poutèt li pa t ka jwenn avè l. Kounye a jenès la jwenn moun li. An an! Kounye a depi timoun nan nan vant li gentan chwazi. Li tou chwazi moun pa l la. Epi ou pa ka di l anyen, depi moun li nan leta ap bat ou y ap pran pitit la. Si w ti pou peyi etranje yo menm sa pi rèd toujou. Mwen peyi etranje, mwen se sa k fè m pa janm renmen peyi etranje, kilti ayisyèn nan twò bon pou nou. Konpè Erik di m sa k ap pase la, sa k regle. A monchè, mwen m poze m paske m wè gen yon maladi konren gen viris ki vin manje dènye pitit Bondye. Monchè ko, non mwen m pa ka rele l, mwen men lakouwòn m rele wi, lakouwòn. E pa kouwòn gen viris, kouwòn plen viris wi. Non lakouwòn li ye, ou ka bwè l tou wi. Men se pa gen yon m ap pale a. M pa bwè l paske l touye moun. E sa k fè m toujou rale ti nway mwen. Non, bagay sa ka tire w wi. Bagay sa touye mikwòb pou kont. Epi tou, ou wè bagay sa yo bat pou chanje l wi paske m wè l chanje koulè. Gad on, wè, ou bèl bagay m genyen menn. M pa renmen bagay sa. Bagay wouj. M pa renmen bagay wouj. Bagay wouj sa yo, lè solèy cho, se kòmsi se dife yo pran. Epi nenpòt kote w ye, tout moun wè w. Wè bagay gri, wè bagay. M gen m fout on siflèt, bouch m fè pis sa vole lòt bò. Bon pantalon. Ou genlè pa konn sa yon levanjil ye, yon pip ki nan bouch ou chak lè. M pap zanmi w ankò non. M pap menm zanmi w. Si se pa pip sa m met nan ti bouch mwen. Ou te ka konn konbyen lanmò ki te ka genyen nan pwoblèm sa yo. Gade, m pap zanmi w ankò paske w a yon pip, w ap fè m santi tabak. Ou pap zanmi m, ou pral zanmi a jenn gason k ap mache konsa konsa. Wi, m pito zanmi avè yo. Pa menm bon menm, yo pa menm kòrèk tèlman menm. Sitou, sitou pou gwo nèg. Ey, gon moun ki rele m la. Ey, ki telefòn tou. Yon pitit mwen voye l pou mwen wi. An sa e pitit mwen an ka nan. Pitit gason m se yon zòn ki si tèlman move wi zòn sa ou wè nou ye la. Ey! Fè Erik moun ou fè Erik moun ou m pase tou de nwa la. Mwen te di w m pa t mwen te di w m pa t ap vin la non mwen menm. Jodi a Fè Erik ou menm mwen menm sèl bagay m konnen bouda w kòchon pa ka kouri mwen menm. Sèl bagay byen m fout tèlman bon. Pa gen pwoblèm, m ap sere telefòn mwen an. W ap sere telefòn ou an? Mwen menm, ban m wè si m a sere pa m nan la. Si nan la, si, i, la. Mwen menm mete telefòn nan la. Sere telefòn mwen an. O wi. Sere ti monnen m te genyen an. Paske mwen m pa nan. Fè Erik, men misye ap vin sou nou, Fè Erik, ban m rale kò m. M te di w m pa t ap vin la mwen menm. Fè Erik, men misye ap vini. Kòm se yon granmoun mwen ye deja. Men tèt mwen tèt anba papa, zonbi m ye depi jodi a la. Men mesye ap pale avè w wi. A mwen ap pale wi yo konnen mwen si pa non pa vin mete m nan jan w di a non mwen. Ou wè mouche, mouche se yon gwo gwo si m wè si m te gen dèf. Oh non misye yon bon timoun li ye wi depi m wè l wè sa nan bon ras moun. Bon timoun ou nonm konsa bon timoun li ye. Mwen menm se yon bon timoun li ye. Wotè nonm sa yon bon timoun li ye. Ah ben mwen m pa konnen mwen menm mwen m konn se yon bon timoun ki nan zòn nan. Enben pa gen pwoblèm. Li pa lave anben bon timoun li ye enben pa lave li pa lave reponn li non. Anben pitit gason mwen m chita la men si fwa non ki di l vin la avè m mwen m pa konn anyen non mwen. Si. Ti vwa nonmen mesye ap pale avè w. Mwen menm m te la, m pa la ankò. Mouche ki envite m la, nan chèf la, li ki envite m. Mwen m te la, m pa la ankò non mwen. Gade, granmoun. Met moun la. Chita, chita. Chita. Chita ankò. Mwen m te chita deja. Kounye a mwen m chita ankò. Mwen m poko ka chita ankò mwen menm. E konpè ou fout kapon twòp, fout bouda w la. Kounye a granmoun. Ou fout kapon twòp, e fout kòk la. Ou vle m chita ankò? Ban m di nou yon bagay. Mwen pa t ap chita non. Pale anpil konsa. Ou mèt pale chèf la. Ou mèt pale, mèt pale chèf la. Ebyen, serye nou ap di la. Ban m di nou yon bagay. Depi m nan lari a la, papa. M poko pran anyen non. Ou poko pran anyen? Epi nou menm, depi yè nou pa janm pran anyen menm ditou, ditou, ditou non. Kowonaviris. Enben se kowona ki genyen kounye a, ou vle pran kowona? Ah, ou gen tansyon? Ah, ok. Gen tansyon, ou gen tansyon tou? Ah, sa w vle menm? Gad misye fè tansyon m pa t konnen. Sa k fè nou an? Ben, fouye, kòmanse fouye tèt nou. Fouye tèt nou? Fouye tèt. Sa m, m pral bay misye la. Men m pa pi kwa m pral fouye tèt mwen. Ajan pi kwa mwen, paske m pa fouye tèt nou. Ey, Pè Erik! Pè Erik! Pè Erik, gad yon bagay, Pè Erik! Pè Erik, gad yon bagay, gade, gade, Pè Erik. An, misye genlè fimen, an? Pè Erik, gad yon bagay! Fouye tèt nou. Bay mach konsis la, bay mach konsis la. Non, non. Enben non, mezanmi, bagay sa se yon bagay ke depi se li ou wè, frè m, fò w fouye tèt ou, Pè Erik, frè. Mwen m ap kòmanse bay sa. Pè Erik, veni. Men non. Veni wi. Se yon ti bagay m fimen. Veni frè. Madanm nan ka achte l pou mwen. Ou kwè m te gen telefòn? Gen telefòn nan, pase. Men ou k mennen m la. Non, m te di w m pa t ap vin la depi yè ou jounen m vin la. M fout di w fouye tèt ou, ap rete ranse nan tèt ou. Ebyen fouye tèt mwen. M pa gen anyen ankò non, veni. Gade kote granmoun sa sere kò m. Tèt mwen fout fout sa. Ah, m pa gen ankò mwen menm. Li gen men peze sa, chèf la peze sa men. Oh, apa mesye ap peze grenn mwen sa e grenn mwen. Men kòb la men. Veni. Kounye a ou konn se mwen sèlman ki t ap pèdi. Epi ou fout bay li. Ou fout vòlò twòp. Kilè te gon bagay la? Wè men. M di si frè nou pa gen anyen ankò, anyen m pa gen. Mwen bouda la, pa te li met bouda nou la, ou fout ou met bouda la. Anyen menm pa gen meni chèf la. Anyen. M di l pa achte vye boyo wouj sa wi. Pou moun ki mouri nan kowonaviris la m ka antere yo ladann. W ap achte sèkèy met nan biwo sa m di w. Kounya la, kounya la ou fin fè nèg la vin fouye m. Kote, kot, kot, kot pou nou fè la chèf la? Ti kote nou, kot nou prale isit, fè isit la la. Non, kòd nèf m te achte li te pouri, m pa gen kòd met ladann non. Ki fout kòd nèf m di w? E pa kòd m di w non. Non, e pa yon kòd ou di m telefòn nan gen. Chajè telefòn mwen, chajè a difisil, m pap jwenn li. Kot achte ti? Chajè m pa gen, m pat gen chajè kòd la te kase, yon kòd m t achte, yon kòd nèf m t achte te kase. Non, fè m ba ou, kot ale? Mèsi anpil. Pa gen danje. Pa pran nou ak kalòt la, pa vin met mouda nou la ankò tande. Pa gen danje, mèsi. Kaka mesye. Salopri yo vin chita sou yon plas la la fò di anyen yo gen nan men yo anyen pa yo pa fout gen nan men yo non m konnen map jwenn bagay serye nan men yo la. Gade gade. Wè. Tonnè krazèt la joum jwenn yo sou chita sou plas ankò map fout tèlman bat yo menm kaka anndan vant yo map bat.